Koze a dwe pran lari. Fò m konn sa k pase a. Wi. Mwen vle konnen sa ki pase a. Kiyès ki pou di m sa k pase a? Mwen peye pou m konnen sa k pase a. Mwen pa ka konnen n. Wi, mwen dwe konnen n. E m vle konnen n. Wi, fò m konn sa k pase a. Men mwen gen yon pwoblèm ak sa k pase a. Mwen pa ka konnen n. Si mwen pa ka konnen n. Mwen pa ka konnen n avèk yon sèl rezon. Si tout lè fwa Léon Charles pa di m, mwen pa ka konnen l. Si tout lè fwa Adwè Zephirin, sekirite piblik nasyon an, pa di m, mwen pa kab janm konnen l. Si Claude Joseph ki pran tèt nasyon an pa di m, men m vle konnen. Mwen vle konnen n. E fò m konnen n. Fò tout moun konnen n. Desalin te mouri. Jis jodi a kote m ap pale a, pa janm gen moun ki konnen e kiyès ki te touye l. Jean Dominique mouri, jis jodi a, pa gen moun ki konnen kiyès ki tiye l. Tandot lòt moun mouri. Enquête se poursuit. Non, fòk sa fini. Mwen vle konn sa k pase a. Pwoblèm ki genyen Ayiti an, se kriminèl la k chèf la. Se moun k ap arete a ki fè koz la. Se sa k fè nou pa janm konnen sa k fèt la. E mwen di nou sa Ayisyen, nou p ap janm konn sa k pase a si Léon Charles pa arete. Nou p ap janm konn sa k pase a si Claude Joseph pa arete. Nou p ap janm konn sa k pase a si Adwè Zephirin pa arete. Nou p ap janm konn sa k pase a si nèg ki te responsab sekirite lakay prezidan an pa arete pou yo bay koz la, nou p ap janm konn sa k pase a. N ap toujou repete listwa. Non! Mwen vle konnen. E kòman m pral fè konnen? Paske moun ki pou bon mwen nan, se li k chèf la, se li k nan afè a. M p ap janm ka konnen l. Rete pou nou wè si n ap janm konnen sa k pase a. Lankèt se pousi, nou p ap janm konn sa k pase a. Moun ap arete, nou p ap janm konn sa k pase a. Moun ap mouri, nou p ap janm konn sa k pase a. Mwen ta renmen konnen l, men m pa ka konnen l.